Avec la Lanmou se bèl bagay. Konsa tou dèfwa li konn parèt fòkè. Lanmou dous kon siwo, e dèfwa li konn gen gou amè. Ou konn panse ou jwenn moun pa w la, poutan nan zye l ou pa t janm moun pa l la. Ou chwazi sakrifye w pou li, pandan ke li pa janm ba w lanmou li. Dèfwa ou fè sa ki enposib vin posib pou li, malgre sa ou pa janm jwenn lanmou li. Lanmou fòkè se lè w renmen yon moun ki pa vle w, pandan l ap fou pou yon lòt k ap meprize l. Lanmou fòkè se lè w renmen ak yon moun. Alò, ki bòn nouvèl sa? M pa ka tann. Ah, jodi a, m vle pou tout bagay nan plas yo. Mwen menm tou, paske se sa m ap tann. M vle pou tout bagay fini. Jodi a m vle tout bagay fini. Ok? Anfèt, lè m ap byen gade w, m wè ou pa manke anyen. Ou gen tout sa yon fi ap chèche nan yon gason. Ah, mèsi. Ok. Ou pa mal ditou non. Ou menm tou anfòm wi. Kanpe. Waw. M tèlman santi m wont, m pa konn nan ki pwent pou m kòmanse. Se sa fè nou vin fè ti pwomnad sa la, jis pou m kapab mande w padon pou tout kèk di m te fè yo lè w te konn ap pale m, paske nan fason m te kite lakay la vre, pa gon paran vre, menm si m ta nan yon pwoblèm, yon paran pa t ap resevwa m paske m te gentan granmoun lakay mwen. Men m tèlman santi bagay la, jan bagay la te pase a, m tèlman santi m wont, m pa konn nan ki pwent pou m kòmanse ankò anfen. Sa vle di, yo te konn ap pale m pou misye, m pa t janm tande paske m te renmen misye, tout tan w wè m ap mal viv, ou toujou ap fè m santi m ap mal viv, m toujou ap di w m trè byen, jiskaske malin sa vin tèlman fouye. Pa t gen reparasyon ankò, jiskaske misye arive mete m deyò pou resevwa m lakay ou, men sa yon wonte m vin lakay ou paske ou te di m konsa, depi sa gentan pi grav ou p ap resevwa m ankò. M tèlman ap mande w eskiz papa pou tout bagay sa yo nèt paske se pa mwen menm ki ta vle sa paske ou konnen lanmou, lè w renmen yon moun ou avèg nan yon sans. Men, lè m byen gade, ou fè yon pakèt, ou pwouve m ke ou renmen m. Ok? Ou pwouve m ke ou renmen m. E, malerezman, lè m vin byen imajine, kè m pa pèmèt mwen renmen ansanm avè w. Sa w di la, Sarah? Wi. Bon, talè, talè. Lè w rele m lan, ou di m ou gen yon bòn nouvèl pou mwen. Men, sa pa yon bòn nouvèl, Samara. Ou rele sa, li pa yon bòn nouvèl? Non, li pa yon bòn nouvèl. Sa se yon gwo, gwo move nouvèl li ye. Bon, menm mwen m pa ka imajine nouvèl sa. Pitit mwen se granmoun timoun e m pa janm bay manti. Kilè w ap kache m w ap di bon m manti, bon m manti, bon m manti e m konnen w pa vle. Ou pa janm tande yo di w bouch granmoun santi men pa w li pa janm santi. M konnen w pa byen. E yo di m eleman sa a m aprann li te chaje fi. Tout lè m ap di w vin jwenn mwen, antre lakay mwen, se paske m konnen eleman chaje fi, li p ap ret avè w vre. Se enèji w l ap gaspiye, l ap pwofite w. Li p ap ret avè w vre, m te konn sa. Ou pa t vle tande m. Men, fò m di w byen pitit mwen, se pa sèl ou menm mwen genyen. M pa t ap janm asepte w nan vi pa m, lakay mwen ankò non, antre lakay mwen non. Men kòm se ou menm sèlman m genyen kòm pitit fi, m oblije m asepte w paske m pale w twòp. Ou la w ap ban m manti, w ap ban m manti, w ap vini, w ap vini. Wi, papa, li serye, li serye byen avèk mwen, mwen renmen. Mwen pa konn manje renmen non. Papa, mwen m di w m wont ou. Kòm e pa w mwen ye deja, ou di m ou pa ka jete m. Bon, m pran tout kritik yo, tout sa ou di m yo, m pa gen ankenn repons m pral ba ou sou yo. Jis padone m paske jan w wè m di w la, ou te gen dwa twonpe, ou te twonpe paske ou ka twonpe sou nenpòt bagay. Ou te twonpe sou misye. Se nan dènye reyaksyon misye yo la m vin wè a ki moun m t ap viv, m pa t janm konnen a moun m t ap viv la, vrè vizaj li vrèman, m pa t konnen l. Èske ou janm konnen, ou janm tande papa rayi pitit li, li pa ta renmen byen pou pitit li? Non. Men m pale w deja, m pale w, m rele m pa fè anyen serye. Paske franchman m pa konprann. Ou konnen nouvèl sa l brize kè m. Ah, t'inquiète. Sama, m renmen w wi cheri. Ou wè anndan kè m pou ta ye, pou ta wè jan, ki jan de lanmou k ap degaje pou ou. Bon m di w. Di m non. Ban m yon chans. M p ap ka renmen avè w paske kè m gentan pran lòt. Poukisa? Non, m gentan gen yon moun ki anbarase kè m deja. Li pa gen plas pou m mete w ankò. Ok, ban m poze w yon kesyon. Èske w santi w alèz avèk moun sa? Èske moun sa li fè kè w kontan, ou erez avèk li? Bon, daprè sa m, daprè imajinasyon m fè, m santi ke Ah, wè ou di daprè imajinasyon, sa vle di se yon bagay ou imajine ki pa vrè, ki pa reyèl. Mwen menm vrè, Ok, men mwen te, men se kè m, se li menm kè m vle. Se li kè w vle? Ya. Ou sûr de sa? Bien sûr. Gade m non, èske w sûr de sa? Ya, m sûr. Mwen m prè pou ou Samara, m prè pou m rann ou erez, pou m ba w tout sa w vle. Oh, men se pa mwen ki ta vle fè sa, ok? Men se kè m. Bon, m pa prete fò m ale. Ou gentan prale? Wi, m gentan prale. Men. Ebyen ok Samara. Ebyen ok manmi. Bye bye, à la prochaine. Nan rele m di li gon bòn nouvèl pou mwen. Tèlman kontan la, kounye a kou m rive, se nouvèl sa l lage nan kòlèt mwen. So, zafè lanmou sa, mesye, dèfwa lanmou fòkè, mesye. Tèlman renmen fanm nan menn. Deyò tankou chen, e kounya m ap wè vre, misye pa t janm renmen m vre paske tout lè zanmi m yo te konn ap vin di m men sa misye fè, men sa misye fè, men sa misye fè, m te toujou di m ap gade m wè èske misye p ap chanje. Men lè m wè kalite fason sa m wè misye mete m deyò a, aah, sèl sa m konnen, karma egziste, sa misye fè m nan li gen pou l konnen kanmenm e l gen pou l peye. Ah papa, se pa sa papa, paske mwen menm m pa sòti, misye pa janm sòti avèm bagay sa epi tou ou konnen fanm kounya yo depi yo wè nèg la ap travay yo pa bezwen konn sil gen madanm yap antre kò yo, sa vle di se nan bagay sa la, e zanmim nan k rele Sandrine nan te dim sa, li te dim konsa men kote l wè misye, men kote l wè misye, men kote l wè misye, li pa vle wè tifi a al di, e akoz de ti dam nan te vin jwenn lakay la k plis nève l. Li m gon ti jenòm ki konn ap pale avèm nan telefòn. E pa yon moun menm tèlman kòmsi bal bo sou mwen non. Pandan jenòm nan relem nan telefòn map pale misye menm te kache dèyèm nan vini li vini li pa menm mandem esplikasyon li pa menm dim anyen. Li tou pran malèt mwen, li tou pranm li metem deyò. Map dil konsa pa metem deyò konsa. Banm pale avèl m pa nan anyen a moun nan li metem deyò. M sèl sam konnen lap wèl, lap wèl papa. Li gen poul wèm. Alex la, Alex pa janm vini. M enpasyan. Tèt moun nan li mete m rete kanpe la m ap tann li. Li wè l ap kite m pral li vle li pa janm vini. La mwen menm li fè sa li gen poul wè. Enben konsa wi lòt mesye paka okipe fanm konsa pa gen jalou pase. Wi. pa fouti pale avèk yon moun, ou pa fouti. Epi tou, depi ou te gen yon nèg ou wè yon lè l pa janm pran w pou soti avèk ou, mennen w kay paran w, al fè ti sa, ou te tou wè w pa t gen mari. Ou te jis gen yon nèg pou pwofite w, manje w epi anyen menm. Men si w te koute m sa pa t ap rive jiske la, li pa t ap janm mete w deyò, imilye w. Wi. Paske mwen m te toujou bezwen w. Li imilye m kòmsi nan yon fason li panse m pa gen kote pou m rete. Paske m konnen malgre w te di m konsa piga l twò ta pou mwen, m te gentan konnen w pa t ap lage m nan lari. Ok men, kounya la m asepte w, kòman w pral konpòte w? Èske w ap tande m lè m pale avèk ou? Wi, m ap tande w, papa. Ou si sa? Wi, m ap tande w. Pitit pa konn fin twò gran pou mache sou lòd papa l, m ap tande w. E si w ta rankontre a misye li vin pran tèt ou ankò? Li pa ka pran tèt mwen, papa. Moun konsa m pa bezwen l ankò nan lavi m. E l gen pou l wè m. M ta renmen lè misye wè m nan pou l wè m nan moman l sipoze wè m. Ou jan w te di m ou renmen nèg sa, li fè w renmen sa. Non, papa, non. Gen de jan yon moun trete w, pa gen bagay sa ankò. Tout lanmou vole. Okontrè e èn m gen pou misye kounya. Stella! Pa fè m bagay konsa. Oh! Kote w soti ou vin ou vin sou mwen konsa la? Pa fè m bagay konsa. Zanmi w mwen ye? Zanmi w mwen ye? Men Stella, poukisa? M ta swete sa. Li panse lòt fanm li pran yo jiskaske li mete m deyò, li panse fanm sa yo pral ret avè l? Y ap ba l anpi kou, y ap ba l on gwo kou. On kout po kann a tout foumi e mwen m chita la nan Sirinam pou m tann, pou m tann echèk w Alex. Kounya m ta swete ke ou tande lòd mwen lè m pale avèk ou, ou tande, ou asepte sou prensip mwen yo m ba ou yo. Epi pou misye ta wè w, li ta anvi rive sou ou, li pa kapab. Wi, l ap wè m, l ap wè m papa, l ap wè m. Men fò w aplike lòd m pral ba ou yo. Wi papa, l ap wè m. Paske yon sèl pitit m genyen, m pa ka. Wi, ebyen ann ale papa, m swaf. Ann ale papa. Ou konnen papa w pa chè pou sa. Wi. Se ou t ap fè tèt ou pase mizè. Se pa mwen menm. Wi ann ale papa. Se ou t ap fè. Pa banm gwosè kou sa. Pa fè m bagay konsa, e zanmi w mwen ye? E zanmi w mwen ye? E pa sa ma chérie, banm di w. Atansyon, pa avanse sou mwen non, pa avanse sou mwen. E pa zanmi w mwen ye. Poukisa w ap twonpe m a mari m, w ap twonpe m a mari m epi kounye a w bezwen vin, ou bezwen vin anbrase m. M pa byen nan tèt ou. Ou pa twonpe m a mari m. Kòman pou te twonpe m ansanm avè l? Banm di w, m te jis di al teste w Alex. M pa bezwen w kòm zanmi ankò madanm. M pa bezwen w kòm zanmi ankò. Pou mwen m panse depi menm jou a sa te fini antre nou. Ou pa kite m pale silvouplè? M te jis ap teste w Alex pou ou pou m te wè èske l renmen w vre. E vrèman lè m. Oh ey talè talè ou t ap teste l pou mwen? Wi. Kòman w t ap teste l pou mwen an? Pou m wè si l renmen w, si l vle w. San ke ou pa mande m, san ke w pa di m anyen, ou ta pral ou t ap teste l pou mwen kounya la. M t ap di w sa. Kounya la si Alex se yon tèt fèb ou te tou bon sou li. Tou bon sou li. M pa t ap bon sou li. M te voye w pou t al teste pou mwen. Paske m pa bezwen w Alex. Sa pou m fè w Alex? Ou pa bezwen. Jan m te wè w t ap antre sou li a la. Sa pou m fè l? Enhen, kwè m kwè w non. Jan m te wè w t ap antre sou li a la. Ou pa bezwen l toujou? M pa bezwen w Alex. Kòman pou te bezwen l ankò la? Ey, ban m pale avè w. Pa, e pa diskisyon sa p ap mennen w null part. M fin di w. Antoulèka Atansyon, atansyon, pa manyen m. Kite m, oh! Ban m di w, toulèka pitit ou gon bon mari nan men w. Te konnen m te gon bon mari nan men m. Ya, li renmen w anpil paske pou sa m fè l, m konnen l t ap tou di m wi. E m t ap vin tou sa tou. M konn sa wi, m konnen l te renmen m. E pa ou pou w ap vin di m gon bon mari, m te konnen m te gon bon mari. Se la m pa t fè l kòmsi pou m te pran l nan men w. E m pa t ap janm bezwen w Alex nan men w. Kòman pou te fè l? Kòman pou te fè l? M pa renmen w Alex. Men poukisa w pa t avèti m sa avan ale? Mwen t ap di w sa. Ou t ap di m sa? Wi, m t ap vin di w sa. Pandan m kwaze w ansanm avè l, w ap kwoke sou li a. Bon, se sa m ap vini pou m vin di w la, pou m vin di w men sa k te pase epi e kalòt ou ban mwen. Pandan m fin jwenn w ap kwoke sou li a la, ou t ap di m sa toujou. M t ap di w sa. Pandan w ap kwoke nan kòlèt li, ou prèske vale l la, ou t ap di m sa toujou. M prèske vale l. Kiyès m prèske vale a? M konsidere w Alex tankou yon frè pou mwen wi. Ah bon? Wi. An, yon frè se jan m te wè w t ap jere l byen an la, e te frè l te ye. Si l te nenpòt moun, li menm li t ap fè menm avè w. E paske m te vle teste l pou ou. Ou te vle teste l pou mwen. Antoulèka Stella, silvouplè ou kapab padone m paske m vle rezanmi avè w. M pa vle pou zanmi an kraze pou yon senp bagay m t al teste mari w pou ou. E ou gen yon bon nèg lan men w. Ou mèt toujou kenbe men avè l. M te konnen m te gen yon bon nèg lan men m. Se pa ou pou fè m wè sa. Pa di m pa renmen sa, silvouplè èske w ka padone m? Lè w jwenn moun pa w la, se bèl bagay. Ou bliye tout tray. tout ti perèz ou yo ale, avèk li, ou santi w an sekirite. Lè w jwenn moun pa w la, ou santi se kounye a w ap viv. Se kòmsi ou pa t janm t ap viv. Avèk li, ou santi w s on moun ki beni. Ou santi se Bondye menm ki pote l vini. Lè w jwenn moun pa w la, ou santi w gon fyète. Vo padone m, vo padone m. Atansyon, atansyon, pa manyen m, pa manyen m. Silteplè, Stella. Pa manyen m. Silteplè. Pa manyen m. Silvouplè. M pa t janm panse sa pou ou. Pa di sa. M pa t janm panse sa pou ou. M te jis al teste l. Sa fè m te kwè nan zanmi m nan anpil. Li ale, sa fè m mal anpil. E sa vin pi fè m mal paske m pa t atann sa de ou. Non. Depi sou jan m te wè w, m te gentan te wè w ta pral fè sa. Si l te konnen m t ap trèt ou, li pa t ap prezante m. M wè sa, ou pa t ap trèt mwen vrèman. M pa t ap trèt ou. Silvouplè, èske w kapab padone m? Èske se ajenou pou m mete nan pye w pou m padone w? M poko gen kouraj pou sa non mwen menm. M poko gen kouraj pou sa. M ap met ajenou pou mwen si w pa plede m. Stella. An m pa Bondye, m pa Bondye, ou pa bezwen met ajenou, ou pa bezwen met ajenou, m pa Bondye. Ebyen antouka, kòm, antouka, kòm ou di ou t ap teste l pou mwen, m pa t voye w al teste pou mwen. E m panse depi jodi a la sa fini, oke. Sa fini, men jou m ta kwaze w ankò nan nenpòt kondisyon ansanm avèk w Alex, li p ap bon pou m avè w, li p ap bon pou m avè w non. Sa p ap rive. M p ap gade sa konsa pou ou non. Sa p ap fèt ankò. M ta swete, m ta swete l pa rive ankò. Ebyen oke, oke, oke. Oke, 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 oke. Nan pa sa w m wè w kanpe la w pral soti. Bon, w wè m pral sòti, mande m si m pral sòti. M ap on ti jan fre wi. Ou pa di poukisa w mennen m la jodi a non. M mennen w la jodi a pou m fè ti plezi nou. E apre m fin gen bèl ti flè sa nan men m, m soti m rete pou m mennen w bèl ti kote. Lè jou a m gade bèl bote sa la. E konsa ou bèl devan je m. Avèk bèl ti flè. Èske w santi w byen kote w ye a? Anpil. Apre sa, w anfòm? E ou menm? M anfòm. Sipriz ou pote m nan jodi a pa t anyen. Non, m poko gen sipriz pou ou. M ap prepare sipriz la pou ou. Sa sòti m enterese w? Are you dancing? Oh. Kòman? Poukisa tout kesyon sa? M poze w kesyon, mwen si se Harry Benson. Ou pa gen kesyon sa. Kòm poukisa w di kounya e si Walex te nan wout la l t ap vini w Walex p ap vini ma chérie. Si l t ap vini m pa t ap di l. Poukisa w vin di m se Harry Benson m ap soti a? Ebyen ok m p ap Ou pa gen kesyon sa pou poze m, ok? Se paske m konnen E pou bagay ou te vin diskite pou ale, ebyen ale. Ale, ok, ok, ale, ale, m te kontan wè w, ale. Mwen m mande w èske w ap soti, w ap di m wi. Ou wè, bon, sa vle di jan w wè m nan la, ou pa wè e soti m ap soti toujou? Kisa pou m te fè? Mèsi, gras a Dye m konnen m te byen bèl, ou pa bezwen di m sa, ou pa bezwen, ok, ok. W a salye w Alex pou mwen. Kòman m a salye l pou ou a? M konnen ou ka, ou konn kòman pou salye l plis pase m, pase jisteman. Pa fè sa, ni li bezwen m tou. Oh, sa vle di poze. Sa k ap pase tifi sa la? M pa ka konprann li menm non, jan m wè a la, fò m pran men m ansanm avè l. Kote w tande l gentan ap vin di konsa, oh pou m salye e si se a Rubenson, si se avèk Walex m ap sòti a. Li se moun la, li bezwen drive Walex. Si se moun li jwenn Walex la, li di Walex konsa, mwen gen lòt nèg sou li. L ap jwenn avè m tou, l ap jwenn avè m. Sèt fwa si e pa kalòt sèlman m ap ba li. Bon e pa Walex menm pa janm vini mesye. Hey! M pa ka tann ankò non mwen menm. Paske w renmen m kote a vrèman bèl. Lè nou pale bagay sa yo. Li vrèman bèl. M apresye sa anpil. Lè w jwenn moun pa w la, se bèl bagay. Ou bliye tout tray. Tout ti perèz ou yo ale, avèk li, ou santi w an sekirite. Lè w jwenn moun pa w la, ou santi se kounye a w ap viv. Se kòmsi ou pa t janm t ap viv. Avèk li, ou santi w s on moun ki beni. Ou santi se Bondye menm ki pote l vini. Lè w jwenn moun pa w la, ou santi w gon fyète. Ou vole, ou sote, ou ponpe. Dèfwa yo rele w pa te espere, men sa pa mele, se fete w ap fete lè w jwenn moun pa w la. Lè w jwenn moun pa w la, li fè w bèl san mekòp. Bò kote w, li tankou yon bakòp. Lè w jwenn moun pa w la, anyen pa enterese w, li menm sèl ki. Eh bon ki bagay sa alò pou Stella panse m renmen Shelda janm gen pawòl poul pata padonem e m renmen w Alex map bal manti pou m ta renmen w Alex la Stella wèl ka jere w Alex Stella jan mwen met moun dò tande pitit. Bonswa baby. Bonswa bebe. Oh cheri dat ou metem kanpe la sak pase? Oh baby, m te pran yon ti reta lakay. Ou toujou pran reta m pa ka konprann ou menm non, sa kap pase? Non, pa bezwen. Fè rape wap viv nan manti avèm non. Nan manti baby. Oh sak pou dim, sak pou dim. Paske m konnen nou gen anpil gason e mont yo ye yo ve. Pandan map pale avèw la la yo chanje yo. E pa vre. Apre sa kòman w ye menm bebe? Anfòm anfòm baby. Depi m bò kote w mwen anfòm. Ou te, an pasan bebe, ou te vrèman manke m wi. Vrèman cheri? Wi, ou te manke m anpil. Pa dat m ap tann ou la non cheri. Eh, m pa t ka tann pou w te vin kote m la bebe. Kisa k fè ou konnen m pran ti reta sa? Fò m di w wi. Kòb m t ap pot pou ou an m bliye l. E retounen m retounen l dèyè l wi. Oh, ok, ok, ok. Tèt chaje. Oh, m konnen w pa ka, oh, sa m konnen cheri, m konnen w pa ka pa pote yon bagay pou mwen. Oh my God. Oh, an pasan, sa w panse cheri? N ap kontinye oubyen n ap rete la pou n fè ti pale toujou? Non. Nou gen pou n fè ti, nou gen pou n fè ti mache nan pak lan. Wap, eh, ban m di w, ou di m w ap mennen m lakay ou pa janm mennen m, sa k pase? Babe, m te di w nenpòt lè nou prale. M panse. Ebyen demen si Dye ve ap bon. Demen si Dye ve m prale. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm paske m vle ale lakay ou. Ann fè ti mache baby. Ebyen oke cheri. Kenbe lè w ap mache, kenbe devan senti w mache. Papa, sa k pase? Ebyen nou la wi. Sa k mennen w isi jodi a la? A monchè ou konnen nou gen kèk tan nou pa wè, m di fò m pase wè w. Kòman jou yo te ye pou ou menm? Ah, ou konnen n ap frape toujou. Ebyen pa m pa tande w. M gen nouvèl pou ou papa. Pa fè m sezi non. W ap pale m de nouvèl la. Ah, nouvèl yo yon ti jan tris. Ah, men m pa bezwen fè kè m kontan. Ah, ou sonje de medam yo m t ap pale w yo? Wi, m sonje yo. Sa k pase? Monchè, toudabò m ap di w fò ou wè tout sa w te konn ap di m yo, si m te aplike yo, sa pa t ap rive m non. E alò? Monchè, m ka di m pèdi ni sak ni kran. Ah, ou ka konprann. M te di w sa. E m te eksplike w byen pou w konprann. Pase pafwa, moun ou menm ou dèyè bay kè w la, li pa vle w. Moun k ap chèche w la, se pa li w wè. Ou konprann? Ya, m konprann. Lavi a, li gen sans li. Ou konprann? Pafwa moun ou vle a, se pa li l vle w, li vle yon lòt. Pafwa moun ou vle a, li pa vle w, gen yon lòt tou k ap fè l pase mizè. Ey, kounye a m konprann. Ebyen vwala. e avèk Leta. E dezyèm demwazèl la menm, menm ki te fou pou ou a menm. Bebe, m santi lè m avè w, m santi m nan paradi cheri. Pa pase m bebe, pa pase m. Lè m avè w, tout bagay ale byen pou mwen. M pa ka tann non pou m wè m ap di bò kote w. Mwen menm osi cheri, m pa ka tann sa, m pa ka, m pa. Demwazèl la menm, depi ou fin fou pou li a menm, kòman sa ye? Bon, demwazèl m te di w m renmen an, e li m renmen an. Sa k te di ke li renmen w lan? Oh! Monchè, se kounye a m ap reyalize ke se manzè k te renmen m vre, bon renmen m nan, paske tout jan, chak lè nou kwaze, e toujou nan fason l ap pale e tout aksyon l li te demontre m ke li renmen m vre. E poutan mwen menm m pa t wè sa, m pa t janm ka wè sa. E moun m te fou pou li a, se te Samara. Malerezman, li menm, li pa t renmen m, li pa t janm renmen m. Se kòmsi se pwofite l t ap pwofite de mwen, paske se avè l m konn ap sòti, e tandiske Sandrine li menm, moun ki renmen m lan, m pa t janm te konn ap sòti avè l, al nan restoran, tou sa, ou konprann? Écoute ceci, m te tou eksplike w, mwen m te di w se tan w ap gaspiye pou anyen. Ou konprann? Moun k ap chèche w la, ou pa wè l, èske se pou bote? Se sa m te di w, èske se pou bote oubyen w ap chache yon moun ki vle viv avè w? Sa m te mande w. Ya, m sonje w te di m sa. Men avèk letan, sa k ap pase kounye a la, pandansetan ke li menm Samara abandone, pa vre? Ya. E Sandrine menm? Kòman, lè w al sou Sandrine, kòman li reyaji e kòman w santi w nan nivo ou menm avèk Sandrine? Bon, m ka di dènye pale m te fè avè l, se kòmsi m te M te rejte manzè, m te rejte l paske m pa t, se pa li m te wè vre devan zye m, se Samara. Ou konprann? Men kounye a m pa wè, m pa wè a ki kè pou m ta al devan Sandrine nan ankò. M pa konnen. Ekoute monchè. Eseye, eseye ban m kèk konsèy kisa m ta dwe fè. Echèk se pa lafen. Se menm jan lè w pran yon echèk, se yon leson w pran. Sa w konnen bebe? M pral fè yon ti sòti. M pa vle fè twòp tan nan lari. Se sa m ap fè. M ap fè kòb mwen epi m ap pale sou telefòn. Sa w panse? Enben oke. Sa fè konbyen fwa n ap sòti, ou toujou gon sòti w ap fè. M pa ka konn sa w ap regle. Babe, si nou nan yon zanmi m pral rankontre la, m pa vle m pa jwenn li pase te pou m lè deja, lè a prèske rive. Enben oke cheri, depi w di m. M kwè w. Sòti m la. Mèsi anpil cheri. Mèsi bebe. Ou menm osi cheri. Mwen chak jou ou vin fè m santi m pa ka viv twò lwen ankò. Oh epi cheri fò w wè kote w ap depanse lajan yo. Hey bon ou ban m lajan cheri fò m fre chak lè m ap vin kote w fò m fò w wè son lòt bagay fò w wè gen chanjman ki fèt cheri. Wi baby pa gen pwoblèm. Ebyen w prale wi kòm ou di w pap rete. M pap rete. M prale al lakay dwat wi. Wi oh m pap rete cheri m pap rete. M prale. Ebyen ale non cheri n a pale. Ok m ale. Dakò bebe. M pa konn kote w ap fè si w ap konte rete la toujou m pa konn. Non m prale m pap rete cheri m pap rete m prale lakay mwen toujou. Ebyen ok dakò. Dakò mon amour. Bye bye. Bye bye cheri. Ay sa byen. Chak fwa ou pran yon echèk, se yon leson ou pran. Sa vle di ou vin pi fò si w se yon bon elèv. Ou konprann? Lè yon pwofesè korije w 2 ou 3 fwa, ou ta sipoze gen 3 konesans sou sa. Èske ou santi sa m vle di w la? Ya, m konprann. Ok. Avèk letan, Samara pati, petèt se sou pwofite l te ye oubyen l te wè kèk ti bagay bò kote w, li vle jwi yo epi ke l pati. Pandansetan ke Sandrine t ap soufri e l te vle rekipere w, pandansetan ke ou menm ou pa vle ba l. Jounen jodi a, ki renmen w vle fè avèk Sandrine? Donk, èske se pa paske Samara abandone w ki fè jounen jodi a ou vle vire vè Sandrine? Ki renmen ou vle fè avèk Sandrine ou menm? Bon, ka di, m santi kè m, Kè m brize, papa, kè m rache. Panse m ap oblije bay Sandrine chans lan. Byen pase la chérie, m pral byen pase. Pou sa wi Chelda vle pran nèg la nan menm nan humm. Ou wè sa, li pap 6 nan 12 la non. Nèg sa, depi m ta konnen Chelda di l on bagay, m pap jwenn avè l. Se pa kalòt sèlman m ap ba li lè m rankontre l ankò. Bon, m pral byen pase la, antouka sa m ap fè, m pap rete la. M gen lajan la kounya m prale m pral byen pase m pap rete ankò. Bay Sandrine chans lan men se pa yon renmen. Mwen panse se yon renmen li ye kanmenm papa paske si m deside vin avèl. Ah banm di w byen. Mwen menm m te gentan di w sa, se Sandrine mwen te vle paske w te di m se moun sa a k ap chèche w. Se sa k fè m te ba w chimen sa a. Li pa anyen ditou. Men tout gason ka viv sanwont pa lanmou. Men se vre Sandrine, gen kèk bagay mwen te fè w ke m pa t atann ke se ou m te ka fè yo. Jounen jodi a, m mande w padon oubyen eskiz de tout sa m te fè yo, mwen vle jan m te kapab. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Samara? Wi, se mwen. Kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Bon, m pa tèlman fin anfòm non. Sa k fè sa? Ah, lè m konnen m gen kèk semèn m pa wè w, m pa tande w. Vrèman. Ebyen, si w te bezwen byen, w ta chache wè m. Non, e pou sa m rele w la. E vre? Vrèman, w ap pase wè m. Wi, fè m ta konnen ki bò e mwen, m nan lari m ye la, mwen nan nòt la, m pa konnen. Tou pre vil la, m panse si l posib nou te ka rankontre. O, eben, on ti kanpe m fè la, m t ap mache, m ta pral kot yon zanmi m. Solèy la tèlman cho, m fè on ti kanpe m anba on ti pyebwa la, m ap pran on ti van. O, eben, sèlman ban m adrès la epi m ap vin rankontre avè w. Enben, oke. Eben, m pa tèlman lwen non. Nan ki pozisyon w ye? M tou pre a, ou pa konn KFC ki nan nòt la, e tou bò KFC a m ye. Eben m tou pre legliz lan la, ou konn gran legliz la, on legliz krèm. Oh, ok, ok, m wè ki bò w ap vini an, ebyen pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. Eben ok, m ap tann ou, fè rapid wi. Dakò. Ya. Chita pale ou menm avèk Sandrine kounya la ou pral tande li pral tande w lè sa wa korije tout erè w te fè yo men kèlkelanswa imilyasyon l ba ou fòk ou aksepte paske lè li te ofri kè l ba ou men avan tou èske Sandrine pa renmen paske l te li te kontan w ke ou pat kontan l li menm èske l pa renmen? Èske l pa gentan gon moun? Èske l pa gentan gon moun? M pa konnen pa paske m gen lontan m pa kwaze avè l. Ou save si Sandrine vin gen yon moun nan lavi l, se yon lòt chèf li ye. Ebyen se la a sa ap di a wi. Ebyen vwala. Alò tout menm, reflechi byen nan sans mwen pale w, nan sans mwen eksplike w, w ap rive sou Sandrine konsa. Eseye koube w de tout mal ou fè l, de tout fason w imilye l pa rapò ke l te kontan ou pa t kontan l. Men se pa kontan ou pa t kontan l, sa vle di ke, bon, kanmenm se gason yo konn kòman pou defann ou. W ap eksplike l sa konsa, li menm li kapab tande w. Alò si l pa renmen petèt li gen dwa vin gen yon chapo pou ou pa rapò a sa w pral di l yo. Men konsa tou, si w wè l gentan nan men yon moun, se difisil a twouve. Konsa ou oblije vin met tèt ou an plas kounye a la pou atann yon moun k ap vin sove w. Bonswa Saba. Bonswa Sadefa. Kòman w ye? Mwen byen wi e ou menm? Bon, sensèman Samara m pa anfòm. Sa k fè sa? Sa k fè w pa anfòm? Paske m pase tout semèn nan m pa wè w. Byen ok papa, m tande tout sa w di yo, alò m panse m pral aplike yo, m panse nan semèn nan m ap eseye rele l epi pou m trase yon randevou avèk li pou m eseye pale avè l nan sans ou di m nan. M espere ke l ap konprann mwen e l ap padone m tou. Men pa gen pwoblèm, mwen sa m ta swete pou ou. Ok? Mèsi anpil, mèsi anpil pou konsèy ou yo. Mwen la, sa k genyen an w a eksplike m, w a di m, ok? Ok, papa, m p ap rete non. Men pa gen pwoblèm. Mache byen. Ok, ok. Ok. Jan m pase tout semèn nan m pa tande w ni m pa wè w, m te vrèman ap panse avè w. Sa k fè ou pa t anfòm? Ya. Kounye a ou wè m ou anfòm, pa vre? Bon m ka di kounye a m anfòm. Apa sèt jounen sa regle? A ou konnen m la m poze, al travay, rantre, kouche, anyen ankò. Bon m pase menm yon ti apèl ou te ka ban mwen. Kouman ou pa fè sa? Bon, m pa fè sa. M wè m te toutan e mwen k ap rele w, m pa, m jis poze. Ya, m konprann sa. E mwen konnen tou, m te di w rezon k fè m pa plede rele w la. Deja m pa vle tankou lè m rele w swa m travay oubyen pou m deranje w. Men ok. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Ya, kounye a, m ka di pou le moman kounye a la tout bagay anfòm paske m wè w gras avèk sa, m ka di m anfòm. E mwen k te pwoblèm nan? E mwen k te pwoblèm ou? Bon, m. Wi, konsèy yo toujou bon, men ou pa mete l an aplikasyon, se echèk li ye pou ou. Kounye a m panse ke misye ap gen yon leson pou l aprann konnen moun ki vle l ak moun ki pa vle l. Ah, m ka di, e pa vrèman ou menm ki te pwoblèm nan non, men m panse depi lè m te kwaze ansanm avè w la, bon, m p ap ba w manti, ou te fè yon gran enpak sou mwen. Men, m panse malerezman ou wè gen kèk bagay m pa t, m pa t ko, m pa t vle di w, m pa t vle di w paske nan moman m te gen, pou m sensè ansanm avè w, m te gen yon moun nan vi m. E vre? Bon, kounya ou sèl. Si m byen konprann la, e paske ou te angaje ki fè w pa t tèlman sou mwen. Kounya w pa gen moun, e lè sa w chèche m. Cheri, cheri, ban m di w yon bagay. Sa m ap di w se konsa. E nan moman, m ka di, pandan mwen m te gen yon moun nan vi m, M pa ta ka kouri vin di w swa m renmen w epi pou m al fè w soufri, epi pandansetan m konnen m gon moun m pral pran mete w la, e kòmsi, kòman m te ka di sa? Men pliske moun ki te nan vi m nan, malgre m pa t m pa t asire sou li a 100 pou 100, men pandansetan m vin pase yon tès sou li, malgre. Sa te di w nan tèt ou kòman w fè pandan m di w pa gen pwoblèm nan pou di m demen? Bon, m ka di wi sa te tou nan tèt mwen paske mwen menm nan depi lè m te rele w la se te rele w rankontre ansanm avè w epi pou m te envite w si sa t ap posib. Pou n te chita pou n te fè yon ti pale. Men m panse pandan m di w sa w di pa gen pwoblèm. M tou di kòm demen si Dye vle se wikenn li ye, m te ka tou pwofite moman an. Pou n ale. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. E wa rele m. Ebyen oke, dakò, pa gen pwoblèm. Nan ki lè konsa? M panse nan lè katrè. Ebyen oke. Katrè ap bon pou ou? Wi, l ap bon pou mwen wi. Ok. Men sa gen m wè w pa m wè w te jan jan m konn wè w avan, jodi a m pa wè w konsa, sa k pase? Ebyen m fè yon poze m. Men sa k fè sa? Sa k fè sa? Tout tan e mwen toujou sou sa bagay. Non dayè fi m ye, m jis poze. Paske nou menm gason, Depi nou wè yon fanm sou nou, fanm nan anlè sou nou, nou gentan kòmsi nap pran pòz jènjan nou. M ralanti sa paske m pap vin kite gason vin fè stil sou mwen. Samara banm di w, banm di w yon bagay. Nan lanmou sa w ap di a pa genyen. Genyen. Non, pa genyen. Nan lanmou menm jan mwen menm m ka renmen w m rive sou ou m di w m renmen w. Non, paske. Ou pa pòte w byen? Non. M panse tout pale m konn fè yo sanble. M panse w ap deja wè repons ou ta resevwa sou li. Non, m poko wè l non. Efektivman, vle di m ta tande l nan bouch mwen menm. Wi. Bon, m panse se vre chak lè nou kwaze ou toujou deklare santiman w pou mwen. E m p ap. Alò, kòm m te ka di sa, m p ap di ke ou pa atiran, ou pa bèl non, men m pa vle al nan lòt nòs, m ap di w ke m ka renmen, epi tankou devan e soufri m pral fè w soufri. Ou konprann sa m di w lan? Paske, m ap di w sa sensèman, kè m deja li deja wi. Ou konprann mwen sa m di w lan? Bon, m pa vle al di w wi, epi vin gen de moun nan vi m, epi m ap fè youn soufri, epi lòt la menm m ap ba l tout kè m. Ou konprann? Men. Depi fanm nan montre l twò sou nou, twò sou sa, li vin ap fè stil bagay. E mwen si w pa rele m, non, si m pa rele w, ou p ap pale avè m, ou p ap tande m. Toutan e mwen k ap fè l. Non, l pa konsa, m pa p rele w. Kè m wi. Poukisa? Oh, se move zye m ap chache m pa wè w. Kè w pa t ap rete. E wi. Ok, e m ap fè yon ti vire la, m pral fè yon ti pipi lòt bò a. Oh. Men, yon minit konsa m ap retounen. Ebyen ok, dakò. Chè way wi. E jan m di w la wi papa. Pwoblèm, pwoblèm menm. Monchè, tout semèn nan la m te nan non la paske pandan ou konnen m gon ti kote espesyal m toujou al pran ti van. Pandan m ap pran ti van epi m twòp panse a Jessie. Epi apre yon 15 minit, kiyès ou wè m wè k ap defile Jessie. Di m la, sa k tonbe menm? Monchè, m pale avèk manzè. Kounya manzè bon maten, manzè di m ka rele l nenpòt lè. Sa vle di, li pa gen pwoblèm minwi, inè di maten, m ka rele l. Men li mande m pou m ba l yon ti tan, bagay, jòs pou l ka reflechi. Paske, men genlè manzè gon bagay k ap domine l paske li di m li gen yon ti pwoblèm, bagay, fòk m ba l tan pou l ka al lakay li, pou l ka reflechi paske li gon bagay k ap domine l. E li ban m aksè kòmsi m ka rele l nenpòt lè. Sa vle di, li pa t konn di m sa yo. Si l ap di m sa kanmenm. Enben wi, m poze m mwen menm. Bon, antouka, m kite sa, m pa prete, m prale. Ebyen ok cheri, demen si Dye vle m pase, m ap pase dèyè w, m ap rele w pou m ka pase pran w. W ap rele m, w ap pase chèche m, oubyen m ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou. Ou gon moun ou pa vle wè m pral dèyè w. Oh oh, m ap vin jwenn ou, twòp pale anpil, m ale. Dakò. Dakò. Pandan m fin Jessie fin ale m tèlman kè m tèlman kontan vann li epi kounya m tou ap panse kòmsi kote lò te mennen sa ma bwè ti krèm nan m di gade zen m pral fè gade zen m pral fè mwen menm avèk Manni mesye m di paske m gentan met espwa m la m ap gen Jessie epi ou menm a Samara epi mwen menm n ap sòti ansanm epi bagay sa nèg epi nan tèt mwen baw pisi m di eyy Manni pran gòl cheri. Monchè, konnen w pa konnen, ou di mwen menm a Sama, e ri m ri sa w di a la wi. Oh, sa k pase Manni? Monchè, pwoblèm wi frè m. Men non ou di m pwoblèm ou la ou kòmsi ou mete yon pwen dentèwogasyon. Ah monchè, Samara ban m vag menn. Oh! M di w m sezi bagay sa menn. Kòman l ba w vag la? Ou kwè te gen, ou kwè te sòti a manzè w al bwè krèm nou te gen randevou, bon randevou. E tout sa m t ap panse avèk yo la, m di w m sezi. Manzè rele m. Kounye a l di m li gen yon bòn nouvèl pou l ban mwen. M tèlman kontan bagay sa yo, kounye a m di l ki kote w ye? Kounye a l di m a m tèl kote wi la. M di m rive sou manzè. M tèlman kontan nan wout la menn paske bòn nouvèl monchè ou pa ka pa kontan. Kounye a lè m rive, manzè kòmanse ap pale avè m, o li renmen stil mwen, m se yon nèg ki byen kanpe, e tout sa yon fanm ta bezwen nan yon gason. Li jwenn li nan mwen bagay. Kounye a apre sa, oh oh, manzè lage bonm nan nan lestomak mwen. Men manzè. Manzè di m konsa, li p ap ka renmen avè m non, paske l gon moun deja nan vi l, gon moun deja, li p ap ka renmen avè m. Monchè, Tèlman sezi bagay sa menm. M oblije di manzè, an e sa w rele bòn nouvèl la? Monchè, ou fè m sezi, ou fè m sezi. Jan m gentan gen bèl ti pwojè, m di kèt nou pral fè bèl ti wout flannen, bagay lè m ap mache a a Jessie, ou menm w a Samara epi sa manzè fò. Monchè, men m te gentan santi sa wi, man, m te gentan santi manzè ap ba w yon kou wi men. Paske nòmalman chak lè ou sòti a manzè, w ap di manzè toujou ap di w, pou di an se nou de, se afè nou pou n pale, epi manzè pa janm kòmsi vle ba w yon desizyon rapid, li toujou ap pase yon kout. M te gentan panse sa. Men finalman, bon, sa w konte fè la, paske nòmalman, ou wè Sandrine t ap fou pou ou, men èske ki plan w genyen la, paske si w echwe nan Samara la, ki plan w genyen menm? Monchè, plan m gen la menm, se retounen kot Sandrine menm, ou konprann? Se vre m fè yon erè menn, yon gwo erè, paske Sandrine te toujou pwouve m ke li renmen m menn, ou konprann? Tanzantan l ap di m sa, men Samara pa t janm pwouve m sa, se jis sòti, fè depans, bagay sa yo, al nan restoran, ou konprann? Men moun ki te vrèman renmen w lan menn, e ou pa t wè sa, kòmsi se yon lòt moun ou te wè. Egzakteman, ou sonje m te di w sa tou, paske nòmalman, lè m imajine m epi lè m ap gade kòmsi atitid e Sandrine, fason manzè toujou ap fè sakrifis kòmsi pou l wè w, pou l pale avè w, e m santi ke manzè te gen yon lanmou reyèl pou ou. Men sa pou w fè, fò w pa kite two ta bare w, paske fòk ou fè sa pou ki posib pou chache wè a Sandrine, paske nòmalman, e li ka, li toujou renmen w, paske si, menm ke kòmsi ou te di m, ou te di l bagay, men sa pa ka chanje ide l. Petèt li gen dwa ou pa janm konnen si li pa gentan gen yon lòt moun, petèt. Bon, m pa konnen, paske ou konnen m gen anpil tan m pa wè l, dènyèman, depi lè m te wè l la, m te di w lan, e lè fèt la t ap fèt sou plas la, dènye fwa m te wè l, alò m pa konnen. E pa fòt mwen, m egrèt sa pou Shelda pase on senp ti tès m pase l li pa pase. M jis bay Samara chans lan. Se pa sa m te swete men pa gen le chwa. E kisa ki vin pase kounya men kanmenm map rive sou li menm. Paske ou konn tout pakou, ou konn tout pakou, tout kote ou ka jwenn manzè yo just toujou poste met may janm konn ap fè pou Jessie an map veye Jessie epi finalman pou ka bay paske nòmalman e m te diw sa e ou dim tou papa w te pale avèw tou sou menm dosye sa m te pale avèw lan just m pa ta renmen kòmsi ou pèdi Samara epi pou w pèdi Sandrine just paske Sandrine m santi Sandrine te renmen w sonje dènye premye sòti n fè mesye lè nou t al nan lè nou te al distrè nou an men epi fason manzè tap gade w ya lè n te nan McDonald la ya nan McDonald lan e paske m te gentan santi paske E yo di w sa, lanmou fòkè se vre, men jan manzè t ap fè l lan, li difisil pou yon fi renmen yon gason pou l fè tout sakrifis sa yo pou li. E sa fè mwen menm m ta renmen w gen Sandrine pou ou. Paske piske w echwe nan Samara, e mwen menm m gentan santi ke m ap bon a Jessie. M pa ta renmen kòmsi lè m ap sòti sòti a Jessie epi kyèt, kòmsi si nou sòti epi pou pa akonpanye m, paske l ap on pye raz. Fò w fè tout mwayen posib pou w rejwenn Sandrine menn pou w ka, paske. Non, pa byen enkyete w menn, m ap jere sa menn. M ap jere sa, m pral pale a manzè menm, epi eskize m, ou konprann? M ap eskize m oprè de li, epi m panse manzè ap konprann mwen, ou konprann? Monchè, monchè, m santi m vrèman, e jan m gen bèl pwojè menn, epi, e jou pou w ta wè jan kè m kontan ye menn, m tèlman fin wè Jessie menn, epi m tèlman, kè m tèlman kontan, e kòmsi Jessie te gentan reponn mwen, epi sèl, menm kote Jessie fin ale a, sèl sa k vin nan tèt mwen, Manmi Samara. E poutan, podyab mwen, se kouri manzè kouri avè m wi frè. Ou wè bagay la, e sa ye menn, epi e pou wè l, e kòmsi m te prevni bagay yo pral fèt wi mesye. An manzè ap di w l ap ba w bèl ti pawòl ou bo ti gason, ou gen tout sa yon fanm ap chache. Ban m bèl ti pawòl avan, epi aprè sa, boum, li lage bagay la nan. Manzè mechan. Paske manzè pa t dwe kòmsi, manzè pa t dwe kòmsi ki ap ba w bèl espwa, fè ti sòti menn, epi bagay, epi. E sa k rèd la, rele m nan telefòn nan, yon bòn nouvèl m gen pou ou. De tout fason, m panse kanmenm sa k pase an menn w ap pran leson, e sa vle di w ap ou aprann anpil tou. Just gen de erè pou pa fè, sa vle di moun ki vle w lan se just ba l kè w. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen sa n ap fè la menm, just n ap vire, n ap fè ti mache paske gen lontan nou pa bay moun, n ap fè ti mache anvan n al.